Misye se yon nèg, konbyen, ki dènye fwa m arete w? Ki dènye fwa w te nan komisarya a? Mwa pase. Ou t al pakè, ki lè w lage? Menm jou a. Li pa menm rete. Kisa ki eksplike liberasyon misye? Ki jan w fè lage? Yo te wè l inosan. Misye, spesyalite misye se brakaj. Teritwa misye se ant Djoumbala e dèyè simityè Petyonvil. Tout moun k ap sot labank, Unibank, li menm avèk yon lòt, se yo 3 ki chèf de gang nan gwoup lan. Misye brake yo. Misye kase 2 kam transfè. Yon Sonj Express. Misye fè yon kou Petyonvil e se pou sa m t arete l. M t al arete misye Kwadèboukè de konsè avèk brigad Kwadèboukè a. M arete misye jis Kwadèboukè. Misye brake yon moun ki pral labank, misye pran 185 mil dola sou moun nan. Se poutèt sa m t arete l. Li lage. Donk se tout yon asosyasyon malfetè. E avan yè swa m arete misye, y ap kase yon magazen. Ki jan misye rele? Ki jan w rele? Junior. Pale fò non, pale fò. Junior. Junior kisa? Mon plaisir. Junior? Mon plaisir. Junior mon plaisir. Premye fwa m t arete w, sa w te di m? Lè w te sot, ou te sot Sendomeng ak konbyen kòb? M sot Sendomeng ak Konbyen kòb? A 200 mil dola. Di pou yo tande w. 200 mil dola. Kote w pran 200 mil dola? Sendomeng m te sot ak kòb la. Li soti Sendomeng ak 200 mil dola. Men, enspektè, ki apresyasyon de le fèt ke lajistis libere on moun konsa ke ou te pran avèk de prèv konkrè? Non, la misye, bon, mwen arete l ankò, lajistis la konn sa pou l fè avè l. Paske m arete misye, sa fè nan yon mwa, m arete misye 2 fwa.